Ayat oubyen de hadis sa. On hadis kote pwofèt Muhammad sallallahu alaihi wasallam li di, meyè mizilman se moun ki gen pi bon karaktè a. Meyè mizilman se moun ki gen bon karaktè. E si nou ap gade, dans la tradition haïtienne, lè n ap grandi, lè nou vle dekri yon moun de move moun, kisa nou di de moun nan? Ou gen vye karaktè. Ou se yon moun ki gen move karaktè. Oubyen ou di moun nan li san karaktè. Donk, Islam, li pale de sa yo rele bon konpòteman e sa yo rele bon karaktè tou. Bon konpòteman, bon karaktè. Donk mo sa yo menm se mo fransè ke yo ye, men ke merite detaye eksplikasyon nan bon lang kreyòl la. Kisa bon konpòteman sinifi? On moun ki gen bon konpòteman, ebyen se on moun ki respekte tèt li. On moun ki gen bon konpòteman, ebyen moun sa se on moun ki se on modèl. On moun ki gen bon konpòteman, se on moun ki gen sa yo rele estime de soi. Kisa ki rele estime de soi? On moun kote li menm, li fè sa yo rele respè l. Sa k fè l fè respè l? Paske l pa vle moun oubyen desann li, oubyen fè de bagay ki pa bon. Ebyen, pwofèt Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li di nou meyè mizilman an se moun ki gen bon konpòteman. Li pa menm di meyè mizilman an se moun k ap priye a non. Si w ap priye ou pa gen bon karaktè, ou pa gen bon konpòteman, ebyen se rele w rele tèt ou mizilman, men an reyalite ke ou pa pami meyè mizilman yo. Jodi a, youn nan pi gwo bagay k ap kraze sa yo rele lemond e lasosyete ayisyèn e lè mizilman ayisyen se yon pwoblèm karaktè. Kòm yon pwoblèm karaktè, jodi a moun pa respekte tèt yo. Jodi a, moun pa gen limit ankò. Otrefwa, moun pa t konn antre nan lakou ka moun san ke w pa mande pèmisyon pou antre nan lakou ka moun nan. E jodi a, kisa nou wè? Nou wè moun nan antre nan lakou kay moun nan, li fè sa l vle, sa l pi pito. M konn ap gade dèyè a, yon ekip timoun vini, yo ap jwe foutbòl nan lakou a, epi ou ta renmen mande yo, kòman nou fè vin la? Yo pa gon paran ki pou di yo non, la ou pa dwe antre la. Ou pa ka antre nan tèl lakou san ke w pa gen limit, san ke w pa mande pèmisyon. Donk jodi a tout moun yo san karaktè, tout moun pa gen sa yo rele bon konpòteman. Lè yon moun gen bon karaktè, w ap wè moun sa li menm li evite, menm lè l ap soufri, li pa vle mande. Menm lè l ap soufri, menm lè l nan pwoblèm. E kisa k fè l pa vle mande? Paske l pa vle diyite l desann, li pa vle moun derespekte l, li pa vle moun gade l ba. Men si nou gade nan sosyete a kounye a, la mendicité li fè pati de kilti ayisyen. Moun nan wè w nan lari a, li pa menm konnen w non, li wè w nan machin DG, lage yon bagay nan men m la non. Ban m yon bagay la non. Li pa konn kote w soti, li pa konn ki moun ou ye, epi li mande w. E pi ankò, li vrèman tris lè w wè moun ki mizilman ap pratike menm bagay lan tou. Être musulman, sa signifie ke ou gen sa yo rele yon fòt karaktè. Lè w mizilman, li signifie ke w se yon moun ou pa vle moun rabese w. Lè w mizilman, ou se yon moun ki fè anpil prekosyon paske w pa vle diyite w desann pou moun wè w ba. Se pa konplèks sa rele non, li rele diyite. E se sa fè Pwofèt Muhammad sallallahu alaihi wa sallam li di, meyè mizilman an, se mizilman ki gen bon karaktè a. Jodi a, n ap poze tèt nou kesyon, kote karaktè mizilman yo? Kote karaktè mizilman yo? Kote disiplin mizilman? Lè w mizilman, ou sipoze moun ki gen pi bon disiplin nan. Lè w rive yon kote, ou sipoze parèt yon modèl. Ou pa t konn wè nan sosyete ayisyèn nan lontan lè n ap leve, gon seri de moun yo rele yo notab. Sa fè sa moun sa depi lè l nan zòn nan, pa gen moun ki janm tande l nan bri avèk moun. Depi lè l nan zòn nan, li pa janm nan dispit avèk pitit li. Depi lè l nan zòn nan, pa gen moun ki, kòmsi tout moun respekte moun sa, paske yo di moun sa se yon sitwayen ke l ye. Jodi a nou pa gen sitwayen ankò an Ayiti. Ou mèt wè moun nan te byen bwòdè, fè yon ti chita ansanm avè l pou wè nan yon ti tan. Blofè. Ou mèt wè moun nan te parèt serye, eseye fè yon dil ansanm avè l pou wè. Blofè. Jodi a kisa moun ap fè? Y ap eseye vann aparans bon moun, men ofon, majorite moun nan sosyete a se blofè ke yo ye. Gon lòt bagay ankò ki manke, sa yo rele respè. Lontan yon moun ap vin kote w pou l adrese w, pou l mande w yon sèvis, li wont wi. Lè l vini, li pa menm konn kòman pou l pase. E se sa fè moun lontan te konn itilize lèt. Moun nan ekri w yon ti bout papye, paske li santi l jennen pou l vin kote w, pou l vin adrese w, pou l vin mande w yon bagay. Jodi a pa gen sa ankò. Wè moun nan vini, bòs la sa k ap fèt la? E tèl sesi, ou pa konn moun nan non. Premye fwa w wè l wi. Kote karaktè nou? E se sa, lè w konvèti nan islam, se sa ke w bezwen vin fè. Kisa w bezwen vin fè? Ou vin yon sosyete ki an dekadans kounye a. Kote gon sèl bagay moun bay valè se lajan. Moun nan te mèt vòlè, yo konnen nan kòripsyon l fè lajan li, yo tande gran bòs, patwon, tout moun konnen vòlè l ye wi. Tout moun konnen zak malonèt l ap fè. Men bòs la, men patwon an. Sa fè sa, paske pa gen diyite ankò nan sosyete a. Ou pa ka fè moun konfyans avèk anyen. Ou bay moun nan separe sa, ou di entèl sa pou ou wi. Wallahi, sa w bay moun nan separe a, l ap pran majorite ladan, epi ti rès ki rete a l bay moun li. Kot karaktè yo? Karaktè pa egziste ankò jodi a. Gon non Ayisyen pa t vle genyen lontan, sa yo rele sousou. Ayisyen pa vle moun, li pa vle desann li poutèt pou moun pa di se sousou ke l ye. Jodi a sosyete ayisyèn nan bay anpil flatè. Depi w wè yon moun bezwen yon bagay ankò epi l kòmanse ap esplike w ou se bon moun, ou se sesi, ou se se lotbò. Moun nan di w pawòl, li di w pawòl, li di w pawòl, manti wi. On bagay li bezwen nan men w. Epi lè l prale, bon m te vin kote w la a e tèl bagay m te bezwen wi. Tout tande w tande l t ap ba w chantaj yo, se t on kote ke l te bezwen rive. Mizilman pa dwe konsa. Mizilman se yon moun ki viv avèk diyite. E se sa k fè Pwofèt Muhammad sallallahu alaihi wasallam klè, li di, meyè kwayan se moun ki gen pi bon karaktè a. Meyè kwayan e pa moun k ap pretann. E se sa k fè être musulman, otomatikman depi w ap pratike islam moun vin respekte w. Sa fè moun vin respekte w, paske kisa ki gen, premyeman ou p ap foure bouch ou nan pawòl ki pa gade w. Pwofèt Muhammad sallallahu alaihi wasallam di, youn nan bagay ki pèfeksyone islam moun, se lè moun nan pa melanje nan bagay ki pa gade l. Jodi a ann gade mizilman pou wè. Yo wè yon moun pou la premyè fwa, kèt mesye, gade yon blan, blan sa gon bèl machin, kote l jwenn avèk machin sa? Kote, ou gentan ap fè tout detay, ou bezwen konn vi prive moun nan. Non! Mizilman pa mele nan sa k pa gade l. Mizilman pa chache konnen afè moun. Mizilman, li pale, li foure kò l nan bagay ki gade l senpleman. E se sa k fè majorite nan nou menm nou nan medizans. Sa k fè nou konnen nou nan medizans? Paske nou toujou ap pale bagay moun. Bagay moun toujou konsène nou. Être musulman, se bon karaktè. Être musulman, se bon konpòteman. Jodi a moun pale san ke yo pa bezwen. Tankou pètpèt mayi. Kisa Pwofèt Muhammad sallallahu alaihi wa sallam di? Pwofèt Muhammad sallallahu alaihi wa sallam di, si w pa gen anyen de byen pou di avèk bouch ou, fè silans. Depi sa w pral di a, se pa yon bagay byen ke l ye, meyè bagay pou fè, ou obsève silans. Paske imedyatman ke w di yon pawòl avèk bouch ou, remete l ankò anndan e pa yon bagay ki fasil. E lè w pale tou, si w se yon moun ki fè silans, moun p ap ka idantifye feblès ou. Men imedyatman ke w pale, moun ka detèmine ki moun ou ye atravè pawòl k ap soti anndan bouch ou. Men lè w se yon moun ki kontwole lang ou, ou pale sèlman lè l nesesè, ebyen gen anpil erè ke w p ap ka rive fè avèk bouch ou paske w kontwole tout sa k ap soti anndan bouch ou. Jodi a islam li pa yon relijyon ki vini pou rabese moun. Men islam se yon relijyon ki vini pou eleve moun. Men pou islam eleve w, fòk ou pratike prensip, kòd de vi, disiplin, modèl islam yo. Si w pa mete fòmil nan an aplikasyon, moun ap toujou rabese w. Li vrèman tris. Jodi a, nou mizilman nan Miragwàn, nou prèske gen tout bagay yo. Nou gen lekòl gratis, moun toujou ap vin dèyè sipò nan nou menm. Men pou moun jiskaprezan ap konsidere lè yon moun antre nan mizilman e pou manje l antre. Sa se, e sa se pa yon bagay nou ta sipoze kite. Gen moun ki ta renmen mizilman wi. Yo di non si m antre nan relijyon sa, moun pral di se pou èd ke m antre. Sa k fè sa? Paske gen anpil nan nou menm ki vann imaj sa. Nou montre ke nou nan bagay sa, se paske n ap jwenn sipò. Non! Sa se youn nan premye bagay pou nou, nou pi gran ke sa. Jodi a kòman w konprann lè w al Chalon, nou se moun nan tout Miragwàn nan la ki gen pi gwo bilding. Si w gade lè w vin nan moske a, depi w antre nan lakou a senpleman se ki plas de priyè, antre nan yon lakou w wè seramik, depi w ap antre nan lakou moske a ou wè se yon lòt bagay, men nou pa vle konpòte nou. Nou fè moun ap rabese nou, nou fè moun pran nou pou sa ke nou pa ye, pandan ke nou son relijyon ki fòt, nou son relijyon ki chaje konesans, nou son relijyon ki chaje diyite. Moun ki pa ta sipoze pale de nou menm, se yo menm k ap pale de nou menm, moun ki pa anyen devan nou. Lè nou di pa anyen devan nou, nou tout nou se moun. Men gen de moun ou wè k ap kritike mizilman, ou souke tèt ou. Ou di kiyès ki bay moun sa dwa pou l ap kritike mizilman? Men lè w gad mizilman yo jan yo konpòte yo vre. Jan nou konpòte nou. Jan nou konpòte nou, nou fè moun sa yo panse ke yo se yon bagay anplis nou. E se sa, e se sa mesaj mwen ye. Mesaj mwen l pa lòt. Li se yon mesaj ki klè. Être musulman, ou sipoze gen bon konpòteman. Être musulman, ou sipoze gen diyite. Être musulman, ou sipoze respekte tèt ou. Être musulman, ou sipoze onèt. Être musulman, ou sipoze strik avèk tèt ou. Jodi a, tout moun ap pase nou nan betiz. Panse kisa ki genyen? Yo wè kan Ramadan nou chaje moske. Epi annapre nou mete bagay la kote nou nan tout baz n ap fè, n ap fè chawa pete menm kote avèk tout moun. Kote yo pral respekte nou sa? Yo p ap janm respekte nou. Paske lè moun yo gade nou, yo wè nou blofè. Moun nan di, a yon ekip ti blofè, manti wi, èd wi al chache. E pa vre non. May y ap bay wi. Donk mizilman se bon konpòteman ke l ye. Mizilman se bon karaktè. Jodi a si nou mizilman, e m toujou pran egzanp sa, m se yon menmba anndan yon moske. Jodi a si nou gade nan tout modèl kretyen ki genyen, Temwen Jewova yo se moun moun plis respekte. Ou p ap tande yon Temwen Jewova ap fè bri nan lari. Ou p ap tande yon Temwen Jewova pantalon l anba bouda l. Ou p ap wè yon Temwen Jewova ap fè chawa pete. Non, ou p ap wè sa. Men nou mizilman, konpòteman nou, jan nou prezante tèt nou se degelas. Nou desann tèt nou. Nou fè tèt nou parèt piti, pandan ke nou pa piti. Donk nou bezwen chanje mantalite a. Nou bezwen chanje karaktè a. Jodi a nou gen plis bagay pou nou ofri moun. Men si w di w gen pou w bay, on ne donne pas ce qu'on n'a pas. Si w di konsa ou gen, ou gen, se ou k nan limyè, se ou, poukisa konpòteman w pi mal ke moun ki pa nan limyè a? Ebyen kisa k pase? Nou mizilman avèk bouch nou men anndan kè nou, nou poko la reyèlman vre. E se sa k fè se 2 jou mizilman n fè. Semèn sa w wè moun nan mizilman epi lòt semèn ou pa li pa nan mizilman ankò. Lòt semèn ankò l retounen nan mizilman ankò. Semèn k ap vini l kite mizilman ankò. Aprè l vin nan mizilman ankò. Sa sa ye la? Kisa sa ye? E chak moun ap eseye bay yon moun, bay yon moun responsab. A moske sa yo pa ede moun. Moske sa yo pa fè sesi. Bon mezanmi, ki kote yo li te ekri depi w antre nan moske se se fò yo ede w? Non, ou mizilman pou tèt ou. Ou mizilman paske w wè verite. Ou mizilman paske se se sa ke w chache ladwati. Jodi a, islam pa gen pwoblèm, moske a pa gen pwoblèm, se nou menm moun yo ki gen pwoblèm nan. Paske nou pa aksepte mesaj la a tout kè nou reyèlman vre. Jodi a, non nou ap site nan tout bagay ki pa bon. Nou pa modèl. Jodi a, si tout moun te wè jèn gason, jèn fanm sa yo, lavi yo chanje, yo gen diyite, yo gen bon konpòteman, tout moun t ap mande pou pitit yo vin la wi. Ki moun ki pa bezwen chanjman? Tout moun bezwen wè chanjman. Men jan n ap viv la la, èske n se yon modèl reyèlman vre? E se rezon sa ki fè nou pa ka mennen moun lakay nou nan moske a. Moun lakay nou wè nou, yo konnen nou, nou pa modèl. Nou toujou fache ansanm avè m, oh imam nan di, oh e pou manje m te vin nan. Non, m pa janm di bagay konsa. Se pa sa mesaj mwen ye. Mesaj mwen klè. Ou plis ke yon sak diri, ou plis ke yon kit, ou plis ke sa. E nou menm ki fè l ankò, nou sa pa anyen. Être musulman ou pi plis ke sa. Jodi a Malcolm X, li soti nan geto. Ebyen lè Malcolm X soti nan geto, nan nivo k pi ba, Malcolm X se premyè revolisyonè blak Ozetazini ki l ye. Jodi a si nou mizilman nou pran sa o serye, nou ka chanje peyi Dayiti. Nou, men pou nou chanje peyi Dayiti fò w ka chanje tèt ou dabò. Si w pa ka chanje tèt ou, kòman ou pral chanje yon peyi? Alò si mwen menm, Gòsè Madina, moske isi, si mwen menm ka fè yon bagay konsa, non! E pa mwen menm. Nou bezwen pran konsyans frè m yo. Nou bezwen pran konsyans sè m yo. M konnen anpil nan nou menm nou pa renmen mesaj mwen. Men mwen menm mwen p ap pale pawòl ki pa verite. M pa pral pale nou de anj, pandansetan reyalite a m kite l m ap pase akote. Nou bezwen chanje konpòteman nou. Pwofèt Muhammad sallallahu alaihi wa sallam di meyè kwayan an se moun ki gen pi bon konpòteman an. Donk bon konpòteman, bon karaktè, diyite, se sa ke yon mizilman dwe ye. Nou pa bezwen ap di moun islam bon. Moun sipoze wè nan vi nou ke islam nan bon. Nou pa bezwen ap di moun ke islam son bon relijyon ke l ye. Nou montre l deja. Nou gen lekòl, moun ki, yon ti kominote l gen lekòl li, 2 lekòl. Lekòl nou an nou gen Chalon l gen 300 timoun. Nou toujou ap bay sipò. Moun yo konnen islam bon deja. Men yo pa wè l nan nou menm. Yo pa wè chanjman an nan nou menm. Nou fè moun derespekte nou. E pèp ayisyen an jeneral, li renmen wè bagay ki bèl. Li renmen wè bagay ki gen bon aparans. Ayisyen renmen wè bagay sa a. Men lè l wè w mizilman, w ap vin nan moske, ou debi deba deblo, rad sou ou sal, ou pa, kan, moun yo, pa gen moun ki bezwen yon kote, kote yo pa wè moun pwòp. Pa gen moun ki bezwen yon kote pou yo wè se nan mitan rasta ke yo ye. Pa gen moun ki bezwen yon kote, moun nan vin priye la, yon sitwayen epi lè l desann, lè l desann anba fò, li wè sè ap goumen, li wè frè a nan yon baz kleren anba a. Ki moun ki bezwen yon kote konsa? Non, pa gen moun ki bezwen yon kote konsa. Tout moun bezwen vin yon kote ki gen respè, tout moun bezwen vin yon kote, kote moun respekte moun, kote moun konpòte moun. E se pi gwo pwoblèm nou mizilman ayisyen. Se sa nou gen pou n travay. Nou gen pou n travay nan karaktè nou. Nou gen pou n travay nan konpòteman nou. Li pa yon kesyon imam Bilal, imam Bilal, tout moun imam, imam, non. E la m fèt menm jan avè nou tou, se ayisyen m ye menm jan avè nou tou. Men kisa ki gen, mesaj la m resevwa l, m pa sèlman kenbe l nan bouch mwen, men m eseye mete l an aplikasyon nan lavi m. Pwofèt Muhammad sallallahu alaihi wasallam di meyè kwayan an se moun ki gen pi bon konpòteman an. Meyè kwayan an se moun ki gen bon karaktè. Ou pa ka mizilman pou ap mande. Lè m di pa mande a, sa pa vle di si w gen si w gen pwoblèm pou w pa mande sipò non. Wi fò w mande sipò si w gen pwoblèm. Nou tout nou se frè. Men ou pa ka ou pa ka ap antre nan relijyon pou sa. Ou pa janm vin nan moske kon gon pwoblèm epi ou konn nimewo imam nan. Imam m gen tèl pwoblèm epi yo pa janm wè w nan moske. Yo pa janm wè w nan kominote. Nou dwe chanje. Jodi a moske sa a, li gen 9 an depi l egziste, nou bezwen wè chanjman. E Allah di sa, li pap chanje yon pèp toutotan ke pèp la pa pran konsyans de eta l. Nou se premye nan zòn sa la, nou se premye bilding ki egziste, premyè konstriksyon k fèt e se moske sa a. La se t on raje ke l te ye. Premyè konstriksyon k fèt la a, se sa ke l ye. Ebyen jodi a nou pa wè se yon zòn ki fin abite ke l ye. Nou pa vin la pou nou konstwi yon ti bagay, ou konprann sa m di w la non. Non, nou wè sa se yon tanp de priyè ke l ye. Tout moun lè ou pa konn wè lè non mizilman ap pase yo anvi fè foto devan la. Oh gad on bagay ki la. Pa gon moun ki wè moske sa devan moske a premye fwa pou l pa pou l pa etone. Men chanje tèt nou. Pran konsyans. Gen anpil moun se nou menm ki bare yo wi, ki fè yo poko mizilman. Kòman nou konnen nou bare yo? Nou bare yo nan konpòteman nou. Moun yo pa vle vin kote sa. Yo di yo pa pral nan mitan yon ekip ti jèn gason, ti jèn fanm ap fè dezòd. Yo pa pral nan mitan yon ekip moun. Non! Paske pèp ayisyen an se yon pèp ki gen konplèks ke l ye. Donk, être musulman, cela signifie bon caractère. Être musulman, cela signifie bon comportement. Être musulman, cela signifie dignité. Konpanyon Pwofèt Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yo, tèlman diyite yo se te yon bagay ki te ekselan, si youn sou yon cheval epi frèt cheval la tonbe, gen moun ki kanpe menm di yo pap di yon moun ranmase l pou yo, tèlman yo pa t renmen ap mande moun sèvis. Jodi a nou tout konpòte nou antanke pòv, nou tout konpòte nou antanke moun ki pa gen anyen menm, nou tout konpòte nou antanke moun ki dezespere. Non, nou pa dezespere. Nou se mizilman. Lè w se mizilman, ou se yon grantòm. Lè w se mizilman, ou se yon grand fam. Lè w se mizilman, ou se yon moun de respè. Jodi a, frè, sè mizilman, reveye konsyans nou. Nou pa vle yon moske k chaje sèlman lè Ramadan. Lè Ramadan, moske full. Depi pa gen Ramadan, w ap chache frè, w ap chache sè, ou pa wè l. Tout moun nan gaye pay. Donk jodi a, m konnen gen anpil nan nou menm ki ka santi nou touche, men kòm mwen di nou, m pa gen pwoblèm pèsonèl avèk pèsòn moun. Pawòl la fòk li pale. Verite a fòk li di. Verite a ka amè, men fòk nou pale verite a. Donk pou nou fini mes frères, mes sœurs en islam, nou bezwen chanje konpòteman nou. An premye lye, lè w ap vin nan moske, konpòte w. Paske lè w pral rankontre avèk yon, ou pral nan yon reyinyon, ou met pi bèl rad ki pou w mete a. Kòman w fè depi w ap vin nan moske e lè sa ou vin ou deba deba deblo? Lè w vin nan moske, se lapriyè w vin lapriyè. Lè w pandan w mizilman fòk chanjman nan vi w. Moun nan pa ka wè lè w potko mizilman w te nan baz kote kleren ap vann nan e lè w te chita, ou vin mizilman w nan menm baz kote kleren ap vann nan toujou. Ou mizilman kote kat la ap bat la, aza ap jwe a, e la ke w ye. Ou mizilman, non. Lè w mizilman, ou sipoze yon modèl. Lè w mizilman, ou sipoze yon egzanp. Lè w mizilman, ou sipoze fèm. Wi, wi, non, non. Mizilman pa pase akote. Mizilman pa swiv Tony Mix. Tony Mix pa modèl ou. Bourik de Latalay pa modèl ou. Rutshelle pa modèl ou. M pa konn non yo. Roody Roodboy pa modèl ou. Jodi a tout sa nou wè moun sa yo fè epi nou fè l tou. Ki mizilman w ye? Donk mizilman se yon moun ki gen bon konpòteman. Mizilman se yon moun ki respekte tèt li. Mizilman se yon moun ki mache dans la droiture. Se sa mizilman sinifi. Pwofèt sallallahu alaihi wa sallam di, meyè mizilman se moun ki gen the best of akhlaq. Meyè konpòteman. Donk nou bezwen gen sa yo rele meyè konpòteman. Ou pa ka mizilman yo k ap fè bri nan lari. Ou pa ka mizilman, lè w bò lakay ou do touni mayo a ou voye l sou do w, tout moun ap gade w, gade w mizilman, mizilman an do touni l ap mache. Lè w mizilman, w al nan lasalin nan, w ap benyen toutouni menm jan tout moun ap benyen toutouni an. Ou mizil, non! Mizilman sipoze yon modèl. Mizilman sipoze yon lòt bagay. Paske poutèt sa n antre nan islam. N antre nan islam pou nou chanje vi nou. Men nou pa antre nan islam pou nou rete menm moun ke nou te ye avan. Ke Allah subhanahu wa ta'ala gide nou, ede nou pou nou konprann sa m di yo, ke m pa gen anyen pèsonèl avèk moun, men m bay mesaj lan, paske se yon mesaj ki vrèman enpòtan pou m bay. Donk Soleiman pral fè 2 khutba an arab inshallah. Subhanallah bihamdi, subhanallah al-azim. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.